Sa pral fè m renmen avè l an kachèt la. E frè m nan p ap konnen. Frè m nan pa vle. Li pa vle relasyon an fèt non. Mesye, ti gason sa ban m deran. Woy, m pa konprann ti gason sa non. M gentan konn sa vre, m gentan konn sa. Paske depi maten la, de ti moso rad w ap kase, ou still rete lan telefòn. Depi lè m fin tande bèl sesi, bèl sela sa antre lan vi w, se kounye a la menm, se prèske chak lè w leve w pa sou fè anyen menm. Bon, pou mwen, m pa konprann ou menm. Bon, paske mwen, m pa gen espwa lan ou menm ankò. Franchman, ou fè m dekouraje, ou pa bay gou, ou pa konn sa w vle pou mwen antanke yon jèn fi. Franchman, genlè mwen, nan paske nan laj ke w rive la, m pa kwè ke m pral nan voye mesye. Serye, paske m tande yon bèl sesi, bèl sela, bèl sela, paske mwen m di konsa, bèl sesi, bèl sela sa mete l di kote. Ay mwen m dèyè, dayè ou deja konn kiyès mwen ye deja. Afè bagay telefòn sa tanzantan, depi lè bèl sesi, bèl sela, m tande bèl atis m pa konnen, depi lè l fin antre nan vi w la, ou prèske pa fokis sou anyen anndan menm. Epi tou m pa ka konprann ou, si m ap pale ansanm avèk ou, ou pa ka al yon telefòn, ou sipoze met telefòn sa yon kote. Sa w vle m fè? Paske afè bèl sesi, bèl sela sa mwen m pa ladan l. Paske wè yo Mayko, ti gade ti bagay klasik, bèl bòs bagay sa yo. Imajine w yon moun konsa, so, ki antre nan vi w, so m wè se yon pi bèl bagay li ye. Paske se ti fi m ap leve. Kote envesti m yo la? E lajan m yo? Mayko gen lajan, ou konn ki bò l jwenn lajan an? Se pa sa, se pa sou sa pou al gade. E gade pou se panse ak demen. Mwen menm m pa renmen Mayko mwen. Ban m di w, bon bagay, de nèg pa fou. Paske mwen menm, sa w vle a se. Mwen pa renmen Mayko. Mwen se Mayko m vle. Mwen pa renmen Mayko. Bay bèl sesi, bèl sela, bèl atis la mwen pa la. Bèl atis mwen renmen, mwen pa renmen Mayko. Ou tande? Pelo pa, paske mwen m pap pran sa lanmou. Paske sa m di a se li k pou fèt. Ban m di w yon bagay, manman m pa t fè desizyon pou ou pa ka fè chwa pou mwen. Ou konnen w se yon ti sè ke m renmen anpil. Paske manman nou mouri, depi lè manman nou mouri an, se mwen ki B jiska Z. Ou sipoze konprann mwen. Epi m fini, m pap pale ankò. Lè Mayko, de tout fason mwen menm, Mayko gen pou l vin la. Aprè midi a, enfòme w. Mete bèl ti rad sou ou, bèl ti rad ou konnen ka atire gason. M fin pale prepare w pou w ka resevwa l pou mwen. Tanpri souple. Sa w ap di m la? Non, mwen menm sa m di a m fini. Ase, paske mwen granmoun. M granmoun epi m fin pale. Sa w ap di m konsa? Non. E pa tande, m fin pale, m fini. Sa m di a, se fini. Bon mezanmi, sa m ta fè la? An, bon m al vire dèyè a, m pral fè yon reflechi. M pral fè yon chita dèyè a, m pral reflechi. M pa wè sa m ta fè. Frè m nan ap plede ban m pwoblèm, domine m maten, midi e swa avèk yon sèl bagay. E mwen menm se pa destinasyon m. M pa renmen l. M pa ka avèk yon moun mwen pa renmen jis pou lajan. Kòman relasyon sa ap ye? M pa renmen l. Devine kiyès sa? Bèl atis. Ou te gentan pale nan kè m wi. Se vre? Wi. Kòman w ye menm? Mwen pa pi mal non e ou menm? Ah mwen la m ap swiv. Paske gen yon fason m wè w vrèman tris. Di m non, sa k pase w? Èske frè w la toujou ap ba w pwoblèm toujou? Toujou, pwoblèm toujou pi rèd. Paske m wè w vrèman tris, m wè figi w vrèman ale, ou konprann? E m pa t swete sa pou ou non. Waw, sa vrèman domine w. Bagay la domine m maten, midi, swa, frè a, sa m te esplike w la. Fòse m renmen avèk yon moun ke m pa menm renmen, ke m pa menm gen yon vrèman sansasyon pou moun nan, li ap fòse m renmen avè l akoz de lajan. Non, sa pa posib. Paske w deja mennaj mwen deja. Ou konprann? Mwen gen pou m travay di. Ou pa santi wont, ou wè sa m di w lan? Paske mwen se yon moun k ap travay di, k ap panse, e m ap toujou panse pou ou, konprann? Paske mwen, mwen se yon ewo m ye, konprann? Sa ka rive pou le moman, m ka pa gen kòb, ou konprann sa m vle di w lan? Men m panse yon jou kanmenm, Bondye gen pou retire nou nan sa nou ye a, konprann? Men m pa konn kisa m ta fè. Pakèt bann bagay. S on tan m ap pèdi nan men m. Wi, li fè m konnen sa. E li di m konsa, ou pa ka regle anyen pou mwen. On pakèt bann bagay jis pou l ka konvenk ou, pou l ka fè m renmen avèk misye. Konprann? Paske ou deja mennaj mwen deja. Konprann? Paske m ap panse pou ou e m ap travay di pou ou. Nenpòt jan sa ye, m ap pran reskonsablite m. Konprann? M fè tout mwayen posib e pou nou ka viv byen. Konprann? Sa ka rive, jounen jodi a, li ka toujou jwenn yon moun ki gen kòb bagay sa yo, li ka renmen l pou ou menm. Men m konnen mwen menm m ap travay di, m ap gonfle venn mwen, epi tout bagay mache, paske m renmen w anpil. Ou konprann sa m di w lan? M konprann. E pa konprann m pa konprann, men nan sitiyasyon ke m ye a, bagay yo vrèman di. Mwen tou prè, mwen tou prè pou m pran reskonsablite m, paske m ap travay, m ap panse pou ou, konprann? Pa okipe fò la k ap chita ap ba w pawòl bagay sa yo, konprann? Ou pa ka renmen ak yon moun ou pa renmen. Poukisa? Konprann? Paske ou deja mennaj mwen deja, m ap pran reskonsablite m, konprann? Paske yon moun mwen renmen, m pa ka kite l soufri. M konprann ou. M konprann ou. E m konnen ke se mwen ou renmen. M renmen w tou. Men. E mwen menm tou cheri, konprann? Yon sèl bagay, m ta pwomèt, m ta renmen w pwomèt mwen ke ou p ap janm kite m. Dakò cheri. Enpòtan. Limyè lè m nan fènwa, men gen yon. Antouka, mwen sa m vle a se li pou fèt. Afè bagay bèl sesi, bèl sela, se li pou fèt bay. Mwen m pa ka nan bagay sa yo. Sa m di se sa paske se mwen ki gran frè nou. Se mwen ki gran frè nou. Bagay bèl fò sa pa gen nan granmoun. Wi, se kiyès? Mayko. Ah monchè, antre nan kay pou ou bèl bòs pa ka fè. Sa gen la bòs? Eben, e pa nou la n poze. Kòman sa ye la? Ah, chita monchè, chita, chita. Chè ou konnen, e pase m avè w nou gen randevou menn, m just di fò m pase menn, di m sa k regle menm. Monchè, ou konnen, nou la tout bagay la. Ou deja konn kijan bagay yo ye deja. Ou konnen, nou la, ou konnen n ap swiv menn. Just m ap panse, ou konnen de bagay yo m avè w nou te pale yo menn, just m ap panse a. Monchè, m te gentan pale ansanm avèk ou paske ti sè a sou sè mwen anpil. Li bòn jou la frè. Ya men. Se jere mare ou wè sa m di w la. M pral rele pou ou. Li anndan la, l ap fè ti travay. Chè, m ta renmen wè l vre men, paske imajine ou. Se. Ou mèt poze. Pa bezwen pale menm, m pral jere tout bagay pou w. Queen! M pale w ti sè, m pale w. Ou pa tande m rele w? E bagay sa, ou ki pran nan telefòn li anndan, m ap rele l la. Ou konnen, e se fi li ye men li ka ap rele sou kò l. Gucci! Vin ba l sè, ba l, ba l, oh oh. Oh, sa k ap fèt, sa k ap pase konsa? Sa pou fè m? M ap rele w. Ou ki pran nan telefòn ou, t ap fè ti travay. Men mesye a, salye mesye a, salye mesye a. Salye mesye a. Bonswa. Bonswa, kòman sa va? Chita, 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 chita cheri, chita. E bagay sa, chita m di w, m pa renmen bagay sa avè w non. Oh, oh. Kòman w mete w konsa, se jan w wè m t ap di w la, bagay sa yo. Konsa, se jan w wè m t ap di w. Chèf ou e. Ti sè a la, m pa kache pou w, depi tou piti, manman an mouri, li lage sèl nou de a. Se jan w wè m te di w la. Non, ou pa bezwen fatige w, m. Se jan w wè m te di w la, sè. Ou konn jan bagay yo ye deja, Queen. Monchè, e freo. Konsa ou konnen mwen m ba w respè. Paske tout sa m di se sa. Nou pa gen pwoblèm. M pa ba w manti e avè m, Sòl ap byen, m ap trete l byen menm. E m ap fè efò ke m ka ba l tout sa li vle, tout sa l vle. Ou gentan wè se yon nèg serye. Monchè men e. Ou mèt ouvè kò w. Non, pa de se. Paske wè, jan l ye la, tout sa m di se sa. Son ti moun trè dosil li ye, bagay sa yo. M wè sa, m wè sa ladan l. Ou konnen m son nèg m ba w respè anpil. Chè, men pandansetan, men, m te pote yon ti bagay pou ou tou. Chè, m pa tèlman rete non, m ap kite nou. Ou konnen se frè m ou ye, men, m pa ka. Bòs mwen? M pa ka ba jwe, men. Kenbe sa nan men w konnen fò n. Konbyen l ye la? M pa konn abitye mwen bagay sa yo non. Kontwole l men. Talè, tan kòm sa, se yon bagay tout bon l ye oubyen yon vrè kòb? Pa fè sa monchè. Bòs pa ka ofri non. Bòs mwen m pa kache di se jan. Èske se konsa w santi w alèz? A poze non. Poze, poze. Ou menm yon bèl sesi, yon bèl sela, bagay sa yo. Ou pa wè bagay se k ap regle. Ou imajine w ansanm avèk yon moun. Konsa w santi w alèz menm? Antoulèka, chita byen. Atò pou vann sò pou lajan. Pwòp sè w. Tande, èske m pa pale avè w? Menm manman, menm papa ansanm avè w. Chita byen, chita byen. Chita. M pa renmen jan w chita devan bòs la. Bagay sa yo bòs mwen. Bon, ou konnen, se fi li ye menm. Ou konnen fi gon bagay, fi toujou bay ti kapris, monchè. Ou konnen kòman bagay ye. Queen, men bòs la, antoulèka, tout bagay fèt jodi a. Non, monchè, ou konnen, m ka konprann sa. Paske ou konnen. Afè bagay sa, fi toujou nan ti kapris, monchè. Oh, tann mwen, tann mwen. Eskize mwen. Bon, mwen kite nou. Apèl, wi. Kite nou, mwen. Oh, apèl enpòtan la, tann mwen, m pran apèl sa. Alo? Ah, men ok, dakò, pa gen pwoblèm menm. Ya, m ap vini kounye a, m ap rive sou ou kounye a. Ya, pa gen pwoblèm. Eskize m, mesye, se mwen m ap pale nan telefòn, dakò? Ya, ou mèt konnen m ap vini kounye a. Non, m pa twò lwen non, m tou pre a. Men ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Bon, cheri, wa eskize m paske m gon apèl ijan, m gon bagay m pral regle. M ap retounen pita paske m kwè m avè w n ap pale plis, dakò? Pwòp frè m, menm mè menm pè ansanm avè m ap vann mwen pou lajan. Ou wè lavi sa, sa m ta dwe fè la? Fò m reflechi byen pou m wè sa m ap fè paske m pa renmen. M pa renmen mesye sa mwen menm. Mwen m pa renmen mesye sa e bèl atis mwen renmen. La men, misye pa janm vini men, nou se yon mouvman men. Kounya e si moun nan gentan ale men. Bagay kidnapin pa konn fèt nan bagay dan griyen men, yon kidnapin nou pral fè men, e misye k pou vin ban nou bagay men, misye, a monchè, e misye k pou pase lòd la pou nou fè bagay la men. M rele l men, li pa dat men, li pa janm vini men. Gade ki lè l ye men. E lan lè sa men pou n al chache fè kidnapin nan men, paske se pa lan lè sa n fè l, ki lè n ap fè bagay sa ankò men. E lan lè sa moun yo ap sot travay men. De tout fason men, mwen m pa ka nan bagay sa non aba. Mwen m gentan byen, byen, byen abiye m la men pou m fè yon bagay, yon sistèm konsa men, misye ap bay men. A mwen bòs la pa pale, bòs la rete l nève. Gade lè l ye l ap parèt men. Yo, yo, bòs la men, a monchè. Mwen men, lè sa men. A men, misye te gon bagay m te voye l al dèyè mwen men, ou konnen men. M te voye misye al dèyè bagay la men, misye m ap tann la. Yo k fè n potko ale la tou. Wi, se mwen k fè nou poko ale, m konnen a bon menm vini kot lòt patnè a men. Ebyen bòs, ann pale sa k pi enpòtan kounya bòs la. Monchè, m pa t la m te gon bagay m t al regle men. Men trè senp, men kisa n ap fè. Ou wè dil lan, al fè misyon an. Nan misyon ke m voye nou an, sa m voye nou al dèyè a, wè si nou pa jwenn li, egzekite. Li te mèt se madanm pitit nou jwenn la, tiye tout.